Kiyès ki lage sa? Kiyès ki lage sa? M wè yon bagay make Fedgory. Yeah, pran. So m ta renmen konnen kòmsi konbyen moun ki pare paske m pral lage tout bagay la. Tout verite pral deyò. Paske yon moun pa ka gen yon odasye konsa kòm yon gason. M tèlman sezi pou yon gason pou rete ap bay manti konsa. Hey! M tèlman. Eske nou pare pou nou wè tout bagay k ap fèt yo? Paske mwen m pral lage yo. Paske pa gen kesyon de kache pou mwen ankò. M pa nan kache. Pa nan kache ankò. Pa gen kesyon de kache. Vakabon, se aji avè yo an vakabon. Oh oh. M ap kache pou ou, m ap fè rezèv pou ou, gon seri de bagay m pa vle lage, epi m ap ouvè kò w bay manti. Ouvè kò w bay manti, e gen moun ou byen avè yo ki konnen se manti. Non Babi, se pa moun sou Facebook, se papa pitit mwen kounya la ki angrave bagay la. Moun Facebook pa ta ka fè m fè bagay m pa sipoze fè. Ok? Kòm yon gason, papa pitit mwen, m fè pitit avèk ou, m pote yon pitit pou ou 9 mwa. Mwen yon kesyon ke m ta poze w. Ok? M bezwen poze Kesnè. Kesnè, ou pa renmen m avèk ou, ou di konsa ke ou te an afè avèk mwen. Se ke pa t gon bagay ki serye. W ap manje bouboun. W ap fè bagay san kapòt. Pa vre? Epi m vin ansent. Ou di ke w pa t tande m. Gwo manti, m pral demanti w la. Bon, yon sèl kesyon ke m gen pou ou. Kijan fè ke yon fi ke w pa t tande, apre 2 mwa l vin di w ansent, depi nan vant ou asepte pitit la? Sa sèlman m ta renmen konnen. Apre 2 mwa, yon fi vini di ke li ansent. Epi ou asepte pitit la. Ebyen se yon bouki ou ye? Ou al siyen birth certificate? Ou pa konnen lè w siyen ak de nesans yon timoun, men ke pitit la pa pou ou w ap peye child support? M bezwen konnen èske w se yon nèg so vre? Paske jodi a jan w pale a la m desi anpil wi. Kòm yon gason. Ou jan w pale a ou anbarase m wi. Sa vle di ke fanmi m k ap tande ap di konsa ke oh. Pou jan Kim te pran tèt li, epi gen anpil moun ki te konnen ke kiyès m te konn ap date, ki jan de moun ke m te konn ap frekante. E gen anpil moun ki te konnen tou a kiyès ke m t ap viv nan kay. Menm ke whatever, moun nan te ka gen defo l, but fanmi m te konnen ke nèg ke m t ap deal avè. Pou yo wè se yon nèg konsa, jan w pale wi, pitit yon pastè, papa Kesner se pastè l ye. Pou aji konsa, pou pale konsa. Ou desann tèt ou. Ou desann tèt valè w kòm yon gason, ou pa desann mwen. Paske m deja yon viktim, m deja pote yon bebe, se Bondye ki fè m kado l, ou pa desann mwen, ou desann tèt pa w. Nèg la vini, m di w wi m ansent. Apre 2 mwa w pa wè yon fi, ou bay yon gwo manti, paske m ansent nan mwad mas, mwad avril w ap fè jalouzi pou Wildinho best friend ou. Chantal te mwen, m te konn ap travay nan èpòt la avèk Chantal. M kanpe devan pòt la m ap pale avèk Wildinho, li fè dizè ou tonbe, ou gade, tansyon te prèske pran w. Sa vle di se yon mwa ansent wi, but guess what, ou di konsa ke se apre 2 mwa mwen di w ke m ansent, ou pat pale avèk mwen. Poukisa w ap bay manti? Gade yon moun odasye mesye, m sezi jodi a wi, pou yon gason rete ou gen tout odas sa yo lakay ou, zye w chèch, machann lèt. Ou nève m, ou machann lèt ou yo kòm yon gason. M ta renmen konnen ke sa w fè jodi a la, m ta renmen konnen ki sa l ye. Manman pitit ou, se manman pitit ou m ye, m pote yon pitit gason, m pote yon pitit pou 9 mwa. Menm ke yon moun, whatever sa moun nan t ap mete nan tèt ou, fò w ta panse avèk pitit gason lan. Yo chita fè fo paj, ap anmègde kote w ye a, But yo lage l sou Kim. Poukisa? Y ap fè fo paj yo pou y ap nève w pou w ka vin pale. Lè w vin pale konsa se ou k desann tèt ou, demen si Dye vle w ap wè l. E pa moun yo k ap wè l. Demen si Dye vle w ap wè l e w ap peye sa chè. Paske timoun nan gen pou l grandi, e Ayisyen se moun ki bèt ki pa sere kras. Y ap fè l konn sa kanmenm. Ou wè sa w fè jodi a la, y ap fè l konnen e l vrèman anbarase. Mwen menm lè m panse w prale, Ralph Douce ap rele w, m panse se yon bagay serye ke w pral di, ke ok, mwen te an afè, whatever, ou te mèt te di ke w te an afè avèk Kim, ok, nou te gen yon bagay, nou te an afè, whatever sa w di li a, ok, nou vin fè yon timoun ansanm, ou vin marye kounya, nou tout vle fè, sipoze kòmsi fè lapè, moun k ap joure, bagay sa yo, bagay ki pase yo, se bagay ki konsène mwen avèk Kim. M panse w ta pral pale tankou yon gason, paske se yon gason, yo pale tankou yon vye fanm, tankou yon vye, yon moun ki sòti nan tou Ayiti, nan tou bwa Ayiti. E konsa w pale. Epi nou moute sou Facebook, n ap rele m sòt. N ap di m sòt, pa vre? Epi nou menm, n ap di m pa konn pale, epi nou menm nou pi sòt pase m. Mwen, mwen bege mwen menm, m pale vit. But m p ap vin moute sou Facebook la vin di sotiz nan figi moun. M p ap vin di sotiz nan figi moun. E nan tou sòti Ayiti, m kwè se Pòtoprens ou leve. M kwè pa pòs ou pastè l ye. Ou sòti nan yon gran fanmi. Ki pwoblèm? Ou gon dyab nan tèt ou? M ta renmen konnen paske m pa kwè ke si w nòmal ou ta pral pale konsa. Epi Ralph Douce, ou gen screenshot tout bagay, tout verite nan men w, fò yo lage. Ou wè si yo pa lage, m gen gwo, gwo tèt moun ki gen anpil followers ki pral lage yo la sou Facebook la la. Tou. Menm jan avèk Ralph Douce, yon moun ki rèd menm jan avèk Ralph Douce ki pral lage yo sou Facebook la. Paske mwen menm dosye a, kòm se ou ki te kòmanse fè l avèk yo, fò w lage yo. Paske ou vin kanpe nan fas mwen la pou w ap defann yon vakabon, tankou Kesner, yon vakabon ye Kesner, vakabon sal, vakabon fini. Bon mwen m ap di w li jodi a la, e m p ap janm regrèt ou paske yon fanm tankou m, jodi a m gen dwa sòt, tankou jodi a m gen dwa pa gen diplòm, tankou jan nou di a, but guess what? M bezwen yon lidè, m bezwen yon gason ki ka fè m etire sòt la nan, m pa ka bezwen pou yon nèg ki pi sòt pase m. Ou se yon nèg sòt. M pa pral pran, m pa bezwen ankò. Paske jan w pale tankou yon nèg, tankou yon enbesil, tankou yon kokorat, tankou yon grapyay. Kokorat ou ye. Nèg la nève m, ou nève m jodi a paske Ralph Douce pa ka rele mwen, ok, di m rele l. M asepte rele l, m gentan planifye sa ke m pral di l. Ok, lè Ralph Douce rele m mwen di l konsa ke Ralph Douce, sa k te fèt yo, m te lage yon seri de bagay, se nan yon mòd kòlè m ki te fè m lage yo. Ok, l ap poze m de kesyon, nan yon sans pou m ta al pale mal de ou, m pa t fokis pou m pale mal de ou. Nou bezwen atis, nou tout bezwen atis, nou tout bezwen sipèsta. Nou tout bezwen atis. Èske m te pale mal de ou? Sa m te di mal de ou? Èske m janm moute la sou Facebook la pou m ap di, oh, men koko papa pitit mwen ban mwen? Pou m ap blaze w, èske w janm wè fè m? Èske w janm wè, èske w janm wè mwen fè yon bagay konsa? Ok, m fè yon pitit pou ou, m pote yon pitit pou ou, tout lè m ansent, m ap pran bòs 2 zèdtan, al travay nan yon èpòt, 2 zèdtan tounen, m kanpe travay sou 8 mwa. M al dèyè èd. Paske yo di y ap ba w child support nan dèyè w. M di non m pa bezwen l. But guess what? M konnen w lakay moun ou, m konnen w ap kouche dèyè do yon lòt moun. Poukisa m te fè l? Paske m konnen ke whatever sa w te di nou te gen, nou te annafè. But mwen menm ke pa t konsa w te ye ansanm avèk mwen, m chwazi ke pa fè l. Paske m konnen ke whatever sa ke mwen fè jodi a la, se pitit mwen m fè mal. But guess what? Ou moute nan Facebook tankou yon gwo soulye, yon gwo sore, gwo soulye, kokorat. W al radote nan Ralph Douce. Ou pa menm panse a pitit ou. An, MJ, m kite tout bagay. Ok, se yon bagay ke m te kite trè lontan. So m t ap regle afè pa m, fè ti cheve m, fè ti makiyaj mwen, pou m fè ti kòb mwen pou m ka teke pitit mwen. Ok, m te gentan bay sa vag trè lontan. Se lè Kesner! E konsa l rele Kesner? M bliye non l. Rizèz. Oh, Jezi. L ale sou Ralph Douce, li kite Ralph Douce pyeje l. Hein? Ou bliye jan l rele. Ou kite Ralph Douce pyeje w. Hein? Ou kite Ralph Douce pyeje w. Mwen wont. M wont kòm papa pitit mwen, m wont. M anbarase wi. Sa fè ke m anbarase paske m konnen gen anpil moun. pa t renmen m depi lontan, ba lè m te nan bagay Madolin, bagay kòmsi bagay fèt New York, te gen anpil moun ki pa t renmen m. Epi pou moute w al anbarase m konsa, w al pale tenten kò w pa anbarase m. Wè lè sa w te di m nan m te annafè, m te gen dwa, sa pa ka deranje mwen ke w te annafè avèk mwen tankou jan w te di a, but guess what, ou te annafè avèk yon fi, se tèt ou lage nan dlo. Ou annafè avèk fi a, ou manje bouboun. Ou fè bagay avèk fi a, ou ansent fi a. Charles pa pral nan dèyè w, e pa nan dèyè m li pwale. Ok, paske pitit mwen nan men m. E menm ke nou ta fè konplo pou yo ta pran pitit sa nan men m, yo pap ka pran l nan men m. Bondye pi fò pase nou tout. Poukisa? Paske Bondye wè m renmen pitit mwen. Depi lè m fin fè pitit mwen, m al nan yon fèt yon sèl fwa. Lè sa se ou ki te vin pran l, men pitit la ka manman l, ka manman w, I mean. Depi lè sa, tout kote m pase, m pase ak pitit mwen. M pap kite pitit mwen nan nenpòt kote pou m al nan vakabonday, pou m al nan fèt. Non. M chita m take care pitit mwen. Sa vle di ke Bondye ap voye yon moun sou wout mwen. M pa nan prese m pran gason. Kote m ye la kounya mwen, m pa bezwen gason. Paske mesye yo, depi yo vin pale avèk ou, ou gen babysit, non cheri a. M avèk ou bezwen mennen m manje, pitit mwen pral avèk mwen. Li pa ka ale, m ap met dèyè m yon kote. Ou mete nan Facebook al vomi. M gen, yo, m pa ba w 2 mwa, m pa ba w 2 mwa m gen pou m wè w. M pa swete mal pou ou non, ou gen pou regrèt li pi devan. M pa ba w 2 mwa. Ou pa ka moute nan Facebook wap vomi konsa, ou konn ap kriye fè zye w chèch, kriye, kriye, ti kriye w ye, ti kriye w ap toujou ti kriye. Ou tankou yon moun, ou gentan, m pa konn si gen moun ki gen, ki nan bon sans yo, ap swiv ou, se kòmsi se yon moun kap di w men, men sa pou w di, men sa pou w di, paske ou pa konn sa pou w di. Ou pa konn sa pou, ou pa konn sa pou, ou pa konn sa pou w di. Menm Ralph di w sa ap pase w nan betiz, ou pa wè sa. Ki sans ke l fè? Ou te annafè avèk yon moun, yon pitit tonbe. Ki ou fè annafè avèk yon moun, e just kouche w t ap kouche fi a. Epi guess what? Pitit tonbe. Kote kapòt? Ou fè 8 mwa w annafè avèk yon fi. Ou fè 8 mwa kounye a w lage tèt ou nan dlo, nan pwoblèm. Ou gen 2 pitit deyò. Kiyès ou panse ou fè mal? Mwen menm ou fè tèt ou mal kòm yon jèn gason. Pa mwen ou fè mal.